salye tout zanmi laprès yo. E se yon plezi pou ke m avè yo e m remèsye yo dèske yo te reponn a envitasyon konferans de près jodi a. Konferans de près sa a, nou te planifye pou n te fè l depi wikenn nan sur 2 pwen enpòtan ke nou panse ki dwe rapidman mete a egzekisyon jodi a, se la liberasyon dè prizonye politik e sekirite pou popilasyon. Mwen panse ke n ap viv nan yon è kote ke li ekstrèmman enpòtan ke dirijan ki la yo, yo pran tout lè mezi pou ke prizonye politik yo libere e ke popilasyon an li jwenn sekirite. E nan sans sa a, nou genyen dè rekòmandasyon espesifik ke nou fè avèk lapolis pou di sa pou l fè pou ke yo retabli kesyon sekirite a. Sepandan, vin gen yon lòt evenman ke nou vin aprann yè, la kesyon di grefye Valentin, ke moun al fè presyon sou li pou mete non a non Reginald Boulos nan moun ki te nan reyinyon pou planifye asasina prezidan. N a pale de li an dènye, men n ap toujou, nou pral pale de 2 pwen sa yo ke nou te planifye pou nou te bay konferans de près la. E lòt pwen an, la kesyon du greffier Valentin, n a vin an twazyèm pozisyon. E aprè, n a pran kesyon. La première chose, c'est la libération des prisonniers politiques. Nan moman ke n ap viv la la, pa ka genyen prizonye politik sa yo. Paske gen anpil moun ke yo te arete, e moun sa yo, yo te arete yo an deyò de la lwa, yo te arete yo pou dè kesyon purman politik, e jodi a, mwen kwè ke yo pa ka rete nan prizon. Nou genyen Anèl, Killick, Babas, Job, Jean Denis, Apollo Okap. Nou kwè ke gen anpil efò ke avoka yo fè, men gen anpil dilatwa k ap fèt. Jodi a, Ayiti an Aksyon, gen anpil lòt òganizasyon pote solidarite a tout moun sa yo, e nou di li lè li tan pou yo lage. E n ap di, Kou dapèl Pòtoprens, genyen habeas corpus ki t ap fèt, yo mande depoze pyès yo, li lè li tan pou ke komisyon kou dapèl la, konpozisyon kou dapèl la, ebyen yo statye e yo libere mesye yo, paske jodi a, yo nan prizon pou yon sèl rezon, paske yo te gen pozisyon politik. Ekstrèmman enpòtan, e nou mande dans le plus bref délai pou yo libere prizonye politik yo. Dayè, depi nan prizon an, yo te kòmanse pa ba yo manje, y ap maltrete yo. Ceci est inadmissible, ceci est intolérable, paske batay ke nou t ap fè a, moun ki te kanpe nan batay sa avè nou, jodi a, nou pa ka kite yo pou kont yo. Nou pa ka kite yo nan prizon e nou mande pou yo lage yo paske jodi a tout mobilizasyon ap enpòtan, ap nesesè pou ke nou di otorite ki kenbe yo nan prizon yo pou ke yo lage yo, pou ke yo al rejwenn fanmi yo. Dezyèm pwen ke nou te vle pale nan konferans lan jodi a, se kesyon sekirite a. N ap viv yon sitiyasyon entolerab nan peyi a nan zafè kesyon ensekirite. Yo prèske pa pale de li, kidnaping ap fèt, prèske moun pa pale de sa. Nenpòt ki moun ki soti lakay li pou l al fè yon aktivite, se tankou se yon ak ewoyik, tèlman ke, ebyen, li ka tonbe oubyen yo ka kidnape l. Sa nou konstate nan peyi a sou kesyon ensekirite a? Nou konstate gen 5 depatman ki koupe de rès peyi a. Ou pa ka al ladan yo. On pati nan lwès la, Nip, Vieux Rémy, Grandans, Sid, Okay, Sidès, Jakmèl. Akoz de yon wout kote ke bandi yo etabli yo, se moun k ap mouri chak jou, se lopital k ap fèmen, Se lapolis k ap kouri, ki pa rete nan komisarya yo. Epi, se kankou m gade w, se yon bagay nòmal. Ceci est anormal. Li enpòtan ke popilasyon li pase nòmalman pou l vake a okipasyon l. Tout aktivite ki nan zòn sa yo, se kankou yo o ralanti. Dezyèm sitiyasyon ke nou wè nan peyi a, nou gen yon polis nasyonal ki pasyèlman prezan sèten kote, ki pa prezan lòt kote, anpil polisye demotive, epi inite espesyalize yo, se kankou yo disfonksyonèl. Se kankou pa gen inite espesyalize, tout inite yo sanble se inite de komisarya, pa genyen diferans ant polis administratif e polis jidisyè. Gang yo toujou rete nan kapital la, yo toujou lourdement ame e yo okipe anpil zòn ekonomik kote ke se yo ki predominan. E de tanzantan ka gen kidnaping, de tanzantan nenpòt kisa ka fèt, epi lapolis se kankou li nòmal. Lame a, li pa operasyonèl, men lame a gon bidjè ki ka sèvi. Si lame a gon bidjè de plis de 2 milya, yo pa ka bay li pou ke nou pa konnen kisa l ap fè. Kòman ke li ka fonksyone an konplemantarite a lapolis. Se prè de milya 100 milyon de goud k ap depanse. Poukisa kòb sa a depanse? Poukisa pa ka genyen yon konbinezon ame polis pou ke yo fè fas a kesyon ensekirite sa a nan komisarya yo? Pou ke dans un moment yo pa reokipe komisarya yo e lame li menm la fè perimèt de pwoteksyon yo. Gon sèvis entèlijans ki fonksyonèl, se lè fen mwa rive sèlman. Yo debloke 30 milyon goud, epi lè sa a, kòb la ap dispatch. Men, yo pa konn anyen k ap pase nan peyi a. Li anòmal, gon kòb yo bay, se pou kòb sa a li ede nan operasyon yo. Tout operasyon polisyè, se 80 pousan entèlijans, se 20 pousan operasyonèl. Si kòb entèlijans lan, li pa janm sèvi anyen, kòman pou operasyon yo reyisi? N ap di CSPN nan, kòb entèlijans lan, fò l ale pou fè travay la, 80 pousan de travay la. Paske lapolis pa genyen tou lè mwayen pou l fè operasyon yo. Se entèlijans lan k ap fè l gen operasyon sible. Men si nan entèlijans lan, kòb la pa ale nan sa, kòman ke lapolis ka fè travay la? Mwen kwè ke direktè lapolis la, Léon Charles, li konn sa. E se pou l egzije ke kòb sa a l ale nan entèlijans lan, paske si se pa sa, y ap toujou di se li ki kan, se li ki pa ka fè travay la. Ebyen, pa rapò a sitiyasyon sa a, mwen menm, sa fè plizyè fwa m te ofri èd mwen bay lapolis. Men pa rapò a sitiyasyon sa a, mwen kontinye ap bay konsèy yo, annatandan ke yo konprann enpòtans sa a. Gen 10 aksyon pou nou antreprann pa rapò a eta de fè ke m sot etabli la. Pa gen anyen mwen kwè la a ki enposib pou moun fè. Lesansyèl, tout moun dakò ke jodi a sitiyasyon y ap tann blan. Non, pa bezwen tann blan la. Gen de bagay ki ka fèt la. E gen de jan l ka rezoud. Men 10 rekòmandasyon ke nou fè. Premyèman, fò yo redeplwaye lapolis la. Paske mòd de deplwaman ki te fèt la, se yon deplwaman administratif. Il faut un redéploiement opérationnel. E fò lapolis reokipe komisarya yo, Matisan, Dwouya, Site Solèy. Lapolis pa ka dakò ke nan deplwaman te gen yon seri de komisarya, yo pran yo epi li dakò ke komisarya sa yo, yo rete epi yo pa gen moun. Donk fòk gen yon redeplwaman operasyonèl ki fèt avèk lokipasyon dè komisarya. Fò ke yo repozisyone inite espesyal yo sou wout prensipal yo. Paske jodi a nenpòt kiyès k ap vwayaje nan peyi a, li gen yon kè sote. Paske wout la, menm si yo pa wè anyen, menm si poko gen anyen k rive, men moun nan pè. Paske l konnen li pa an sekirite.